Bondye ak legliz la. E gon mizisyen li pa sanntifye, li konn jwe vre, men mon frè, malgre w konn jwe, avèk anpil eskiz, w ap pran jwe. Maten se konsekrasyon ki gen, maten se jèn ki gen. Lapè Bondye ak legliz la wi. Maten se yon tèt a tèt ki gen ak Bondye. Maten se yon plane, tout nèg ap plane. E si w pa vle plane al lakay ou. Ah, se Mozart ki ka fè sa, Gibson. Ou p ap jwe frè, mèsi. Mèsi, n ap pran lamen. E aprè inè de tan o pli ta, se pou Lespri Bondye desann nan mitan nou. Lapè Bondye ak legliz la, wi. Se pou santi la présence de Dieu. Se Labib di, au point que nous sommes parvenus, marchons aussi de même pas. Si pastè a di a goch, se pou twoupo a fè a goch. Kòman w ret a dwat, frè? Kòman w ret a dwat? E si w ret a dwat pandan l di a goch, enben, sèl la pèdi gou. Paske l'âme de l'église, c'est le pasteur. La vision de l'église, li nan men pastè apre Kris nan syèl la. Gen bagay, donk Bondye te ka di aswè a avè w, men demen si Dye vle li chanje e Fernando mete kenn. Si l mete kenn ou pa ka estomake. Lapè Bondye ak legliz la, paske Bondye p ap jwenn yon adorasyon nan men w, men l ap jwenn li nan men misye. E fò w dakò koube pou fè sa konsa. Lapè Bondye ak legliz la. Tande, pa gen atis kay Bondye. Pa gen atis kay Bondye. Se nou menm ki pran fatra sa yo nou mete legliz. Eskize m wi Facebook. Se nou pran fatra sa yo nou mete legliz. Bagay Bondye se bagay sen li ye. Amen. Mande nan Jan 4, 24, li di Bondye se lespri li ye. Moun k ap adore Bondye se pou l an espri. E si w pa an espri, ou pa p wè Bondye. Ou pa wè machann pwason an santi pwason, ou pa wè mekanisyen an toujou sal. Lapè Bondye ak legliz la wi. Se yon djòb grès l ap fè, se yon djòb lwil l ap fè. Ou pa wè machann gaz la santi gaz. Lapè Bondye ak legliz la wi. Ou pa wè moun k ap fri anndan restoran an santi lwil. Ebyen lè m jwenn ou, se pou m santi laprezans de Dye anndan ou. E pou m santi onksyon anndan ou. E pou m santi gras anndan ou. Alelouya! E si nou frape ansanm, se pou chak nan nou travèse. Pou chak nanm mwen travèse w. Amen, amen, amen. E pou, amen, alelouya. Alelouya. E pou chak nanm mwen travèse w. Alelouya. Jezi di avèk disip yo, mesye rete la, rete la, tann mwen, mesye rete la, tout tan Sentespri a pa desann sou nou, pa deplase. Paske lè nou gen Sentespri a, n ap gen yon kapasite, n ap gen yon kapasite de revèy. Ou pa ka nan kè dadorasyon san pa gen gras Bondye non. Ou pa ka nan mizik la san pa gen gras Bondye. Miray Jeriko kraze, se adorasyon, pa masèt non, e pa biren non, se òm de Dye k ap chante kantik espirityèl. Pa trakte kraze mesye. Misye espirityèl, e pa vedèt, e pa atis. Òm de Dye, òm de gras. Òm pandan w konekte, li anba gita men l ap tranble, l ap tresaye, chè l ap fè po de poul. L ap nou zak legliz la wi. Ou pa ka anndan anlè a, Bondye bonbade w, men anba pa jwenn anyen. S on mal, s on kout kouto, s on pwaya, nou pran de legliz Kris la. Kòman w ta konprann si yon madanm ta fè manje pou mari l, manje konn mari a renmen ou fè l pou li, epi mari a nan kolè l nan fache l, li pa manje manje a, kòman w ap santi w? W ap santi w wont, w ap santi w ou dezole. Ebyen se menm jan tou wi, lè w ofri yon adorasyon bay Bondye, lè w ofri yon sakrifis bay Bondye, lè w ofri yon bagay bay Letènèl, si l pa resevwa l nan men w, se yon wont li ye wi. Se yon wont wi mesye. Se yon wonte wi. Si Bondye pa ta desann la nan fèt la, se yon kòve li ye wi. E pou w sansib pou sa wi. Amèn. E pou w sansib pou sa wi. Sèvi Bondye pa manje a bwè sèlman. Amèn. E pa manje ak bwè non. Labib di piga n soule tèt nou nan gwòg, se pou n soule tèt nou nan Sentespri. Lapè Bondye ak legliz la. E maten an, aprè Labib pale de sèl, Labib pale de limyè. Limyè, se yon non feminen. Donk, yo di ke se pa kwa les choses sont éclairées et mettre, répondre à la lumière, similaire à clarté. Sa vle di ak legliz la, wi. Depi w wè kote gen limyè, fò w wè eklate, fò w wè klè. Fènwa pa rete kote limyè demere. Sa vle di sa, m ka nan konstriksyon avèk ou, m ap travay avèk ou nan menm konstriksyon, men mwen menm, m ap chante kantik ki soti anwo. Pandan se tan ou menm w ap pale fanm mal, mwen m konnen. Kantik ki pou lesyèl tou. Pandan m sou latè, mwen m ap chante kantik ki pou lesyèl tou. Paske m se limyè. Limyè pa dan le sans sèlman ekleraj sa sèlman. Men gen kote w ye w se yon anpoul. Ayayayay. Gen kote w Bondye plase w se yon anpoul. Tout rès moun wè bò kote w la, yo ap pran enèji nan ou menm. Lejou w etenn, w ap etenn anpil moun nan zòn nan. Paske anpil moun konte sou ou. Gen voksal. Pase pou nèg te fè l nan prezans Bondye pito w te mouri. Kapote sa m di la. Gen jan Bondye kòmanse leve w, moun kwè nan ou, moun ap beni nan pawòl ou, moun ap beni nan adorasyon w. Olye pou te fè yon tenten nan sektè a pito w te mouri, fyèl ou te pete, yo ta kriye, yo konnen yo sèvi yo antere yon sèvitè de Dye. Lapè Bondye ak legliz la. Gen nivo Bondye gen nan leve w nan sosyete a. Gen òm de lèt, òm fòme, òm edike pase w ki met chapo ba devan w, devan sa k anndan w nan. L ap salye w e l ap mache dèyè w. Olye pou ta fè yon tenten la pito w mouri pito. Ou konprann jèn fi? Ou wè pa yon jèn gason, ou wè se sou bagay chanalite l ye. Li zanmi m, ou poko pare pou gen fi, e si w vle madanm, ann al kot pastè pou n marye, paske m se yon adoratris, m pa ka fè gade, fatra sa devan je Bondye. Menm jan Jozèf te di, m p ap fè Bondye m nan sa, m p ap fè chèf mwen sa. Gen bagay ou pa ka fè. La Bible di, moun ki gen renmen nan kè l, 1 Korentyen chapitre 13, li pa fè bagay pou fè moun wont. Tande byen, li menm, li menm, li menm, moun nan menm, li p ap fè bagay pou fè yon lòt moun wont. Gon bagay ou fè, ou fè lòt moun wont. Yo wont de eta w. Yo wont de zak sa ou komèt la. Yo wont. Yo pa t kwè se ou t ap bay legliz la kou a sa. Yo pa t kwè se ou t ap bay legliz la kou sa. Limyè. La source de lumière. Point de lumineux. Et les lumières de la ville. Yo di yon limyè, yo toujou mete l a la wotè pou l ka eklere espas kote l ye a. Yo di limyè pa janm kache anba kabann ni anba tab. Yo mete yon limyè yon kote lè l pwojte a distans pou ka wè zòn sa eklere. Enben chak moun ki kretyen se yon limyè. Kote m soti la, m sot kapital. Pase sot konsa a Tomayòl, nou reyini la a. Mesye, anpil zye wè nou, men s on mal, demen si Dye ve, pou yo wè m nan lari a ak on bout banbou. S on mal pou yo wè, la pa konn ak legliz la wi. S on mal pou yo tande on zak, se nou k komèt li. Pito sa, pito m mouri. Sa fè, anpil moun vin legliz la, vin mande Bondye manje. Ou pa mande Bondye pou Bondye kenbe w nan gras. Ou vin mande Bondye madanm. Ou pa anpil moun fin marye chite, e sèl madanm nan te bezwen. Amèn legliz la wi. Ou pa anpil moun gen machin li tou mouri fyèl li tou pete. Paske sèlman machin nan te bezwen, li pa t bezwen Bondye. A tout machin ou ka mouri. Se gras Bondye pou konsève w. Paske ènmi an ap tire dè flèch tou limen. Efezyen chapitre 6. E se Bondye ki pral fè w pare flèch sa a. E si w pa gen gras Bondye nan lavi w, ou se yon moun k ap mache san espwa. Ou se limyè. Limyè fanmi w. Bon kote Bondye mete w, se ou k ap leve fanmi an. Valè sa ki pèdi nan tout fanmi w li w. Men se ou menm ki espwa Bondye chwazi w pou temwen. Amèn. Se ou Bondye chwazi pou temwen. Se avèk ou Bondye ap fè non fanmi an. Se avèk ou Bondye ap vini ak fanmi a legzistans, paske fanmi an pèdi gou deja. Amèn. E gon dyab nan fanmi w ki di moun pa gen dwa janm marye. Sèl ou menm k anndan legliz pitit. Ou al tonbe nan fònikasyon. Ou al tonbe nan voksal. Ou al bay goute nan siwo a, nan bonbon an. Zanmi, dyab sa ki te deja nan fanmi an, ou pap marye non. Lè w gade w, ou tonbe ansent, ou al fè yon pitit prematire, ou pa nan koze marye ankò non. Sèl la pèdi gou l. Moun ki pa entèlijan pa ka sèvi Bondye. Amèn. Moun egare pa ka sèvi Bondye. Anndan tout gras Bondye pou gremesi a, gon pil kondisyon tou. Amèn. Ou pa lè misye kanpe gwosè gòj li lap gonfle, se gras Bondye l konsève wi. E yo tande lap gonfle, lap gonde, lap gonde, lap gonde, lap gonde. E gras la kap debòde anndan, e pa anyen ankò, e pa kinderson, e pa etid, e pa klas. Yon gras, men l konsève gras la. Gen kote ou pa ka ye antanke sèvitè Bondye. Gen lè k pa lè w, gen la k pa la w. Èske w dakò avèk mwen? Jésus parla de nouveau et dit, Je suis la lumière du monde. Celui qui me suit ne marchera pas dans les ténèbres, mais il aura la lumière de la vie. Jezi Kris se limyè mond lan. Moun k ap mache avèk li, yo pa nan fenwa ankò. Ou dakò legliz la? Moun k ap mache avèk Kris pa tèt anba. Ou bezwen vijilan, ou bezwen pridan, paske tantatè a, ènmi an, ap fè des trucs pou l lage w nan pyèj. Kòman w ta ka jèn fi legliz, se mesye marye sèlman ki renmen w? Se yon demon k fè sa pastè. Hein? Kòman w ta fè mouche marye, ou pa renmen madanm ou, men se jèn fi sèlman w renmen? M ta renmen w konprann. Mesye, m ta renmen w konprann. Mesye, son an k pase l fè m byen. Men mesye, si n te ka tande sa m ap di a, l t ap fè m pi byen toujou. Paske, nou gen yon gwo dilèm anndan levanjil, se mizisyen. Yon dilèm, yon pwoblèm grav. La Bible di, le dyab Lisifè resevwa yon manda pou de moun, pou pastè, prensipalman pou mizisyen. Men, daprè sa mistikman moun ki etidye la mistik di, lè yon dyab lage yon pastè atè, li fè yon travay kanmenm. Men lè l jete yon mizisyen, li fè yon pi gwo travay dan le mond espirityèl. Paske mizisyen an bay plis pwoblèm ke yon pastè. Kout gita l yo, se yon mesaj. Amèn! Se yon mesaj. Amèn! Lapè Bondye ak legliz la, se yon danje. E sa k fè yo pa fasilman rete nan lasentete fasil. E legliz gen yon gwo devwa pou lapriyè jou e nwit pou mizisyen yo. Dèfwa yo souvan chanèl. Mesye m nan machin mwen, ou pa bezwen pè, m ap pral kounya. Lapè Bondye ak legliz la. Amèn! Nan machin mwen. E m ap ba w yon lòt bagay ki pi bèl. Avan Bondye rele m, m fè anpil eksperyans. Jwè nan m jwe foutbòl, m konn goumen. Aktyèlman la m se yon kapitèn nan kapeyani. M ap mare w la. Lapè Bondye ak legliz la. M ap mare w paske imajine w, l ap rete nan tout jan m ap ba w li. Jan w vle l la, pa vre? Si m ba w li dou w pa vle, m ap mare w. Lapè Bondye ak legliz la. Men omwen fò w al nan syèl yon jan. Bib la di, se te zye w ki ta yon pwoblèm pito w pete l. Ke w pa t al nan syèl pito w ta gen yon sèl zye men w sove. E ta mizik la pou fè m antre nan lanfè, pito m pa janm mizisyen ankò. M konvèti gita a yon bib. M konvèti gita a yon chan desperans. M konvèti gita a yon sak de jeni. Ah. 1 Pyè chapitre 2 vèsè 12, li di, Ayez au milieu des païens une bonne conduite, afin que là où ils vous calomnient comme si vous étiez des malfaiteurs, ils ne Marque, il marque vos bonnes œuvres et glorifiant Dieu au jour où il les visitera. Lè w nan mitan payen yo, menm ke y ap voye wòch sou ou, menm ke y ap pale w mal, men yo pa ka nye ou se yon sèvitè Bondye. Paske Jezi a la kwa, e les ennemis de Jésus-Christ, yo pa bwè verite sa a. Malgre y ap fè Jezi pase tout bagay, men yo wè se Sovè a, yo wè l se Mèt la, e yo temwanye. Amen. Gen moun kap voye wòch sou ou, se yon pye mango ou ye wi, se mi ou mi wi, se mango li bezwen pou l manje wi. Li konnen, li konnen, li konnen. E zaboka w yo kòmanse rèk wi pa vre? Li bezwen fè kèk kout gòl pou l kenye kèk zaboka, li pa wè sa pou l fè, li tonbe pale w mal. Ou menm ki pa konprann kò kote egare, w ap kite levanjil, w ap chite. Li tou pran plas. Lapè Bondye ak legliz la. Amen. E pa tout lè fwa moun pale w mal paske w mal vre, men l pale w mal paske l gon haine, li gon egri, li gon jalou. Ou dakò sa m ap di w la la a? E pa tout lè fwa moun pale w mal paske w mal vre, men gen kèk bagay ki anndan w pou l detwi w, pou l etenn ou, li mete w nan tristès. Maten an, nou prèske fini. M te di w m pa p preche, m se yon moun konsa m ye. Jan w ap di w la, e konsa l ye. Antanke sèl e limyè, de zouti enpòtan. Pa gen okenn kote ki gen yon vil nan kalkil pou devlope vil la pou l pa gen limyè. Amen. Amen. Nan kalkil pou devlope vil la fòl gen li. Han, nan bidjè a fòl gen. Non, fòl gen limyè. Kòm se nan limyè nou ye, fòl gen limyè, e sa sèlman m bezwen. Amen. Pa gen okenn kote menm ki gen yon ba de destoran ou de restoran, jan w vle di l la, pou pa gen sèl pou asezone manje k ap fèt la. Pa gen zonbi, e pa simetyè, e kote moun ap viv. Depi se kote moun ye, moun ap gen manje, gen bagay moun ap met nan bouch yo, fò gen sèl. Enben w se sèl, ou se limyè. Fè respè w. Pran pozisyon kont lemal. Reziste o dyab. Epi l ap kouri lwen de ou menm. Reziste o dyab. Reziste o dezi de la chair. Pòl di, bay tèt ou disiplin. Amèn. Disipline kò w. Gen moun ki di non. E kè m, mesye, manti. Manti, tout votre être, kò, âme et l'esprit. Men kounye la m gon Gatorade anba la. M pa tap ka gen dlo a san m pat genyen gode a ou po a. Se po a k ba l valè e li k kenbe l. Menm ke m ap jete l, men se po a. Ou pa ka bwè dlo si w pa gon bidon k kenbe dlo a. Mesye, m pa wè lespri w, m pa wè nanm ou, men se kò w ki pral fè m konnen kòman lespri w ye. E sa k anndan w la pral reflete sou kò w. Fò kò an sante. Amèn. Fò kò an sante. Bondye beni legliz la. Gen kote w rive, ou di se kretyen w ye, moun pa kwè. Dèfwa ou gen dwa zanj menm, men konpòteman w, langaj ou, sosyete w frekante, pa pwouve moun ou ye a. Paske nan 1 Korentyen 15, vèsè 33, li di, Une mauvaise compagnie corrompt les bonnes mœurs. Gen moun ki di moun pa gate moun. Anba pwisans Bondye m ap di w moun gate moun. Gon moun pral foure kò w anba l. Si l kretyen w ap gen gras, si l vòlè w ap gen zam. Lapè Bondye ak legliz la. Maten an, m ap di w se sèl. Menm jan Matye di li, ou Jezi Kris di l nan Matye. Men sèl pa w la, konsève li, w ap bezwen l. Poukisa? Pou asezone lemond. Pou asezone, nòmalman, e vwazinaj yo, pou asezone fanmi w. Nan 1 Jean chapitre 5 verset 19, la parole de Dieu dit que nous savons du reste que nous sommes de Dieu. Nous sommes de Dieu. Mwen avè w, nous sommes de Dieu. Mais le monde entier est sous la puissance du malin, dyab. Depi la puissance de Dieu pa dirije w, ou pa net, moun k ap dirije w la se dyab. Gen moun ki di mwen menm, m pa legliz, men m se yon katolik ki sa, frè e sè, mesye, frè e sè, madanm. La Bib ak legliz la wi. Depi w pa nan Bondye, ou nan dyab. Gen de espri, gen de espri sèlman ki dirije lavi yon moun. Se lespri de Dye ou lespri di dyab. Si w pa nan Bondye, ou nan dyab otomatikman. Lapè Bondye ak legliz la. Maten an, m vle fè w konnen an pasan, ou se sèl. Pran prekosyon. Amèn. Ou drive twòp. Ou lage kò twòp. Ou pale nan twòp bagay. Ou pa wè w pa ka sanntifye ankò. Ou pa wè w pa ka ranpli ankò. Lapè Bondye ak legliz la. Ou antre nan mond lan twòp. Lapè Bondye ak legliz la wi. Lapè Bondye ak legliz la wi. Ou pa ka moun k ap chante la glwa de Dye. Ou nan pèmanant. Ou nan glòs. Lapè Bondye ak legliz la non. Ou cheve wouj. Ou cheve nwa. Ou cheve gri. Lapè Bondye ak legliz la wi. Amèn wi. Do je w yon koulè. Po bouch ou yon koulè. Men w yon koulè. Lapè Bondye ak legliz la. Lapè Bondye ak legliz la. Ou pèdi patiraj. Ou pèdi wout la, ou twouble. Sanble Jezi se dezi m. Lè mwen sèl ou pami moun. Sanble Jezi nan tout vi m. Mwen vle sanble ak Jezi. Ha son swaf ou genyen chak jou pou w antre pi plis nan Bondye. Dye son min li ye, otan de fwa wap fouye wap jwenn pi bon bagay. Lè m rete fidèl, gras li pi dous toujou. E son mèvèye sovè pou mwen. Mes frères et sœurs maten kap koute m, nap fini pou nou diw. Pran prekosyon, ou lage kò twòp, ou blayi kò twòp. Ou bliye tèt ou, si w se kretyen. Nou se peleren e vwayajè. Amèn. Nou p ap rete lontan sou latè. Notre demeure à nous c'est bien le ciel. Gon moman k rive n ap kite latè. Amèn. N ap kite latè. Men ki preparasyon w fè pou al nan syèl? Nan 1 Tesalonisyen chapitre 4, depi vèsè 12 w ap li, rive vèsè 16, li di, À la voix d'un archange, au son de la trompette de Dieu retentira du ciel. Lè mò, menm mouri, menm mò yo wi, pou yo resisite fò yo te an Kris. E pa lè mò non. E pa bagay eskandal, bagay vagabon non. Menm moun ki te mouri nan aksidan, nan lanmè, nan moto, pou yo resisite nan lè sa, fò yo te mouri nan Kris. An piyay. Answit, nous les vivants qui serons restés, nous serons tous transformés. Transfòme. Men kounye a, men kounye a pou transfòme, pou transfòme, fò pa gen bagay lemond nan men w, fò pa gen zèv lachè, zèv Nikolayit yo nan men w. Gen bagay ki nan men w. Men byeneme, moun ap sove k ap transfòme, ou pa ladan l non. Gen moun ki nan legliz lan menm ka k ap dirije la k ap sove wi. Ah. Bon, m kite bagay sa. Gen moun la ki bobistò, jan yo rele yo, achevèk. M pa konn non yo ba yo ankò. Se sèlman Jezi sèlman moun rete sou latè pou yo rele. Paske gen la tout, ou vin tande yon seri bagay k ap fèt pastè, ou pa konn kote yo sòti. Ou tande yon bagay k ap evolye, chak tan nèg yo vin ak yon bagay, yon bagay anplis. Pòl te pale de 5 don ministè, pa vre? Nou te konprann sa, nou te rete la. E kounye a, pastè, gen yon sèl ankò k vini wi. Chak jou nèg la pran yon grad. Men san Bondye. San bon? Chak jou. E gen nèg la, te m di yon bagay ki fò, chak non l pote, li gon fòm de ekipman, li gon fòm dabiman, li gon fòm pou l ye, li gon fòm l adore, li gon fòm li pale. E pou nèg la antre la, vin preche levanjil, fò w desann li nan yon otèl, fò w depoze kòb sou kont li. Mesye Jezikri, mèt levanjil la, ap antre Nazarèt, mesye l prete yon ti bourik. Nèg la pa menm gen, li pa menm pou li menm. Men maten an, si nèg la vin preche, fò w negosye avè l, kongo a ba li pou mesaj la. Mesye, nou kraze estati levanjil Kris la. Sa k w ap wè kounye la, kounye la w ap gad, ban nou, ban nou, ban nou. E nou kraze estati levanjil Kris la. Aktyèlman kounye la, yon sèvant ranpli, tout moun leve je pou wè kiyès, kòmsi moun pa ka ranpli. Se yon bagay ki aza, yon bagay, ayayayayay. Tandiske nan la chanm wot, tout 120 an reyini, y ap sapata, y ap pale lang, zanj yo pale. Jounen jodi a, se raman. Moun di alelouya, tout moun leve je l gade. Kiyès moun sa a? Pwoblèm. Ou se sèl, tande? Amèn. Labib pale de yon nonm rich, li pale de yon pòv ki rele Laza. M ap fini la. Laza te pòv. Jan anpil moun konnen nou kòm pòv sou latè. Men Laza te genyen Bondye. Labib di, nonm rich la mouri, Laza tou li mouri. Paske nou tout ap mouri. Men, plis ke nonm rich la, se zafè richès li sèlman t ap regle, pa t gen tan pou Bondye, pa t gen tan pou al legliz. Epi lè li rive, li voye zye l a kèlke pa de distans, epi li wè Laza k ap byen pase. Li rele Pè Abraram, Pè Abraram, voye Laza pou kapab deliye dwèt li nan dlo, pou l ta lage yon tak nan gòj mwen pou pase swaf mwen. E l tande yon vwa ki pral di l, gon separasyon, gon vout. Pa gen relasyon. M ap di w yon bagay ou menm k ap soufri nan levanjil, sèvi Bondye dwat, tande. Wè kounye a ou lòt moun tèt pati, tèt fou, gon moman tèt w ap dwat, tande. E tout moun pral ba w rezon se tèt ou ki te dwat. Paske dan le sinatirèl, ou pa ka sèvi Bondye senp pandan w sou latè. Gon lè fò tèt ou pa pati. Men gon moman k ap rive, tèt ou ap dwat. Pran kouraj, pa dekouraje. Pa gaspiye sèl la. Mete sèl la nan yon vèso ki ka konsève. Amèn. Pa lage sèl la tankou gran paran yo te konn lage nan kwi, nan vye bout galon. Mete sèl la nan yon bon po, nan yon resipyan ki gen valè. Amèn. Asavwa le Sentespri Bondye k anndan w nan. Pa foure bouch ou nan bagay ki pa gade w. Pa pale nan koze k pa koze w. Moun ki gen Sentespri Bondye se yon moun frajil. Yon bagay ou te ka pran 10 an pou genyen l, nan yon segond ou ka pèdi tout. Gras Bondye ou ka fè 20 an w ap graje pou onksyon sa w genyen an, men lè w fin genyen nan 5 minit, li disparèt. Ou se sèl. Sèl se yon sibtans ki gen valè. Kenbe sèl la pou l pa pèdi gou l. Si l pèdi gou l, ou p ap gen anyen w ka asezone mond lan ankò. Qu'il en soit ainsi, que le Seigneur vous bénisse.